Run it. M ap pote retounen. Moun sa yo raz wi men. Franchman men. Yo, Sa k pase la mesye? Yo, zanmi, zanmi, zanmi. Zanmi. Yo, zanmi. Yo, w pa konn sa k pral pase la. Yo. Konn sa k pral pase la, non frè. Oh, w ap kanpe. Oh, oh. Sa, yo, sa la, zanmi. E w lage misye. Lage misye, men. Lage misye, men. M ap pran bay cheve siwo bay. Avan m te di w fèk vin nan zòn nan. Bay, gen patwon m. Gran nèg ou ye. Sa byen fonksyone, w nik parèt, men. Chet ou vin bay pwoblèm nan zòn nan. M tande tout bagay. Dènye mo n ap di se. Patwon m pa ka fè pisin. Dènye mo, wi. M pa ka fè shopping kounya, gade. Sot nan makèt. Sot nan makèt. Sot nan makèt. Gad gwosè chachet. Yo, wè la. Yo, sa k travay sa. Ban m di nou mesye. Yo, zanmi, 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 zanmi. Di dènye mo. Alò ti pen mesye, nou mèt manje, mesye, nou mèt distrè nou, mesye. Kòman w mèt manje a? Li t ap ret nan men w ankò? Èske l t ap ret nan men w ankò? Mesye, nou mèt manje, mesye. Nou mèt alèz. Yo, yo, yo. Mesye, nou mèt manje, mesye. Desann men w. Desann men w. Yo. Epi wè si w rele Babilòn pou nou, ou viktim. Sa n ap fè? Nou ale? Nou ale jwenn patwon an? Nou p ap tiye misye? N ap kite ale? Pa tiye misye. Nou p ap tiye l. Nou fè sa. Nou fè twòp krim. Nou mèt ale. Ale frè. Yo, sa m di w la menn, nou pa tiye misye non. Chè Joe, mwen menm la m pa alèz menm, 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 menm. Yo, yo. Yo, e k fè m pa tiye misye, papa? Non, monchè, menn, misye gen manje, ti makèt bay, menn. A kondisyon, menn, anvan n pote pou patwon an, aprè ladan ni bay. Yo, n stand by nou la, e fè. Yo, m kite vye telefòn ou an nan menm la, menn. Te di w pa bezwen, hein? Sa m fè l menm? Yo, ban m pen an, ban m pen an menn, ban m pen an. Fò m pou patwon an, wi. Fò wi. Pa pou patwon an menm. Tout dat sa ou vò. Nou rive, patwon. Sa k pase, mesye? Sa k pase? Nou rive. Misyon akonpli. Misyon akonpli, wi. Misyon akonpli. Misyon akonpli. Wè, nou menm pot bagay, nou menm pot bagay pou n fè kò w kontan. Kè w kontan, ti makèt. Bon ti pen, bon ti bagay. Ay. Ban n beni l anvan. Alèz, alèz. Mwen renmen sa. Manje, manje non. Sa ban n beni l, nou mèt beni l. Fò n ta goute. Ban m beni l, ban m beni l. N ap beni l, nou poko manje ladan l non. Alèz. Sa w fè ban m sèvis la. Pen an gou patwon. E sa k fè m renmen nou, gen bon sòlda. Al nan misyon konsa nou pot manje pou mwen ankò. Wi, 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 wi. Mwen makèt, wi. Ah, mwen men, lè m sot nan misyon m manje lèd. Mwen mwen bosal. E pa sa non, mwen kè kontan wi mesye, m santi siksè a reyisi. Se sa k fè mache. Wi mesye. Ti pen sa a manke gou. Wi, ti pen makèt. Fè makèt, wi. Di m sa k pase menm, èske nou fin a misye? Oh. Pou mwen menm m ba 4 bal. Manti. M ba l 2, misye ba l 2. Misye ba fè youn rate. 4 bal mesye, nou sakrifye misye si m byen konprann mesye. Rabouch. Rabouch. Bon, kijan misye mouri la menm? Nan kwen nou, patwon. Shit. Sa di nèg sa yo ta trayi m mesye. Nèg la di m nan kwen dan m. Pou jan ti pen an gou la. Dayè mesye, si nèg yo ta ban m yon ratman konsa, sa m ta fè nèg yo? M ta bay nèg yo yon pinisyon wi. Men la m p ap fè nèg yo anyen mal. Paske m poko konn sa k pase, èske misye mouri paske patnè a di li bay 4 bal. Tout sa e m ta koz. Si m pa t renmen avè l pou l t ap fè m fè jalouzi, e m pa t ap ka nan bif a nèg pou anzè. Toulèka, bon, wè m ap rele l la, m ap tou fè l vin kote m la, pou l ban m desizyon l imedyatman kisa l ap fè. Sa se bagay estera manzè ap fè monchè. E, kote w ye la? Oh, poukisa? E soti m ta pral soti la wi. E, ou konn sa w ap fè pou mwen? E, m bezwen w kounye a, imedyatman la, rapid. E, w ap vin kote m kounye a la. Yeah. Ki kote w ye la? Ti kote w konnen m renmen poste a. Ou mèt vin jwenn mwen la. Nou ka fè plis pale sou sa, ok? Vin jwenn mwen. Bon, ou konnen ke soti m ta pral soti, ou ka di m sa w ap di m nan telefòn. Li p ap posib nan telefòn. Non, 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 m p ap ka di w sa m ap di w la nan telefòn. W ap oblije vin kote m. Ok? Je ne suis pas assez de temps à perdre. Vin kote m n a pale. Ebyen ok, ou gentan ap vin pale anpil la, m ap vini. Ok, m ap tann ou. Dakò. Radòt monchè, sa chè achte figi fanm. Kounya la men sa m rayi. Pa dat tann dat ou rele moun nan la men kounya ou pou wè l ap makiye. Pou wè l ap makiye. Eseye de m ba l m ale. Sore, m pa konprann. Antanke yon sitwayen zòn nan, m pa konn nan afè moun, m pa mele nan anyen moun. Epi tou, yon moun jwenn mwayen pou l ap atake m. Sa k dwe fè sa? Kiyès ki dwe fè aksyon sa? Bon cheri, jan m wè cheve w sou ou la, ou kwè e sèl mwen genyen? Ah cheri, sou menm mwen menm m pa konnen non papa. Kòman ou pa konnen an? Sof ke m konnen se ou menm sèl mwen gen epi tou ou pa bezwen pè ok, so m ap viv fidèl avè w. Bonswa. Bonswa. Wi frè. Ou ka di m sa w ap fè la? Oh, bon m kanpe mwen menm sa m ap fè la. Men ban m di w, eh. Patizan, patizan, kanpe, m ap pale, tande, ban m di w, tale, tale, m ap pale avè w, m ap pale avè w. Wè la, m ap pale a yon moun ki chè pou mwen. Yon moun ke baz ou pa menm konnen. M achte anpil fo grèf ba li. Fo zong. Ou pa ka enpeche m pale avè l. E ban m di w. M pa nan pale anpil, ou ka disparèt wi. Wè ou menm, jiska prezan m pa bliye w non. M ap tann ou. M ap tann ou tou. Wè si m pa tounen m ap voye pou w ale. An ok. M wè kiyès. Donk misye te di l ap voye sou do pye m, misye fè sa vre? Pa gen pwoblèm. Mwen menm a misye n ap jwenn nenpòt kote m jwenn li an m ap tou fon fen avè l mwen menm. Pa gen cho. Ou ka fè yon ti kanpe pou mwen? Oh, poukisa? E, jiska prezan m pa, bonswa la pa enterese m tou. Ok. M sonje oparavan, lè m te konn ap pale avè w, ou te konn ap di m no money, no love. Epi m wè jodi a la tou, no Romeo, no Juliet. Bagay sa m pa, koupe m sa sèk. E si posib, n ap pran l an Kayen e Abèl. E ou sonje dènyèman an, m te kwaze w avèk yon jenòm? Ki jenòm sa? Ou pa sonje? Mwen menm? Ou pa wè kiyès? Mwen menm Mata. Kèt! Je w pa planke nan dezè. Je w chèch anpil. Si w ta di w pa wè kiyès. Bon, m pa t avèk okenn. Jenòm ou t ap pase men nan tèt li a. Oh, baby, ou jis wè m ap pale ansanm avèk yon moun. Se yon zanmi l ye pou mwen, wi. Jiskaprezan, m pa ba w okenn zanmi mwen menm. Oke? M pa ba w okenn zanmi. On zanmi w ap pase men nan tèt li konsa? Oh, jis wè m ap kanpe ap pale ansanm avèk yon moun ou ki t ap reyaji konsa. Bon, sa k gate w menm? Sa k gate w konsa menm? M ta renmen konnen. Pa gen anyen k gate m non. Dayè toujou menm Mata ki la. Ebyen, jodi a la m pa nan anpil pale avè w non men. E mwen jis rele w paske diskisyon sa m pa ka gason pou m nan diskisyon toujou. M pa nan anpil pale avè w. Dayè depi lè n t ap renmen nou te gentan pran desizyon, se de kè k te ini. Si w fè yon lòt chwa, sa pa rann kont se mwen menm, oke? E ou gen de chwa, se ant ou chwazi m oubyen ou chwazi misye. Kounye a ou pral pran desizyon pou wè kiyès k ap an favè w, kiyès k ap bon pou ou. Oke? Epi tou, se nan bay, si m ka nan tenten sa jodi a, m te ka di fòt, e fòt tèt mwen ankò. Zanmi m, zanmi w te toujou ap di w konsa ou se yon pèlen. Oh, kòman w fè di m pèlen? An men, se sa yo di m, m oblije kwè. An sa vle di èske zanmi w di yon bagay de mwen ou kwè yo? Sa w vle m fè la mwen menm? Ah non, m twouve w trè pèmèt. An, m te gentan konnen sa ap deranje w wi. M te gentan sa, m konnen sa ap deranje w. Kòman w pa deranje m nan? Kòman w fè di m pèlen an? Shit! Sa e pa misye? Wè jodi a la, se swa m pran l, se swa l pran m, m ap tou fon fen avè l. M ap tou fon fen avè l menm. An, koulè ban m pale avè w. Kòman m pale avè w kounya? E tèlman m son bouki, e do ou ban mwen? Hein? Wè, ou gen de chwa tande. Se ant ou pran m oubyen misye. Deja bwè plas mwen pa la. Ti majik, yo pa fidèl vre. Mennaj mwen pa fidèl.